Konprann? N ap viv kanmenm. N ap viv kanmenm. Enben, ou kwè nan mizè yo vle met popilasyon an la? Èske ou pa wè sistèm nan? M wè sistèm nan. Kijan w wè nou vin jwenn? Nou pa poze lakay nou, nou bèk frèt? Kidonk, Ti Makak, ou voye jete byen lwen tout rimè, tout enfòmasyon k ap sikile ki di se nèg nou yo ki tiye enspektè a. Non, nou pa konn bagay konsa. Ni de prè, ni de lwen. Non, jamè. Enfòmasyon an fè kwè se yo 5 la ki te nan machin nan, se sèl li menm ki mouri. Se konsa l te ye. Konsa l te ye. Nou pa konn bagay konsa. Nou pa konn bagay konsa. Men èske pa. Si se nou menm ki t ap tiye enspektè a, e pa vre? Yon machin ap moute lakay nou. Ok. Se pa vre? Tout nèg sa yo pa la pou yo ta rete? Pou yo ta gen tan pou yo pran machin yo pou yo ale? Menm pou yo ta pran mò a pou yo ale. Hein? Pou yo pran machin yo, pran mò a ale? Nèg yo ap bay kòz yo menn, y ap diskite kòz yo. Y ap di kijan l mouri. Y a jwenn a moun ki te mete yo a, a nèg ki nan sab toto yo. Pou yo bay kòz la, pou yo bay kijan enspektè a fè mouri. Gen ti bagay m tande k ap sikile anba anba ki gen pa, ki gen rapò avèk grad. Èske w tande bagay sa tou? Kijan? Kòmsi yon rimè k ap sikile anba anba ki gen rapò avèk grad nan lapolis la. Èske w, Grad misye te genyen? Èske w okouran de bagay sa? Kòman, kijan grad la? Non, enfòmasyon ki ta fè kwè ke misye te nan lame epi l pote boure nan lapolis la. Bon, petèt. Èske w pa. Paske, ban m ba w byen. Sa se nou menm k ap pase ide nou. Ok. Jan w di an, misye te nan lame amerikèn, e pa vre? Lame amerikèn. Si nèg la li menm, li pa pase, ni li pa pase nan anyen, misye pa t nan lapolis. Se pa sa? Li annik plase l kòm enspektè. E sa k te la deja yo ki pa t, ki t ap redi pase mizè. Ou konprann mwen? P ap gon rayiman. E menm jan pou nèg mwen yo k avè m la, m gen nèg k avè m yo la wi. Si gen, si pandan yo la y ap pase mizè avè m, gon nèg ki annik vini, m annik mete l an valè, m kite sa k t ap pase mizè yo la. Pral gon, pral gon. Pral gon haine anvè mwen menm. Ok, egzat. Ou konprann? La nou menm se opinyon pa nou n ap fè pase. Nou pa konn anyen de sa k fèt la. Ok. Ou konprann? Sa vle di, yon nèg ki sòti nil pa epi yon nèg ki mete l enspektè nan yon komisarya. Bon, se konsa m tande l. Ou konprann? Se konsa w tande l. Yeah. Kidonk la, lòt nèg ki te la depi dè e dè zane yo, yo gen ti rayisab. Bon, nou pa konnen. Nou pa konnen. Sa se yo menm kounye a la yo menm, y ap chache jwenn avè yo pou yo bay kontrandi yo kijan bagay la te pase, ou wè sa m di nou? Si yo bezwen bay jistis vre, men sa pou yo fè. Dakò, Ti Makak. Men madam, mesye, la a nou toujou.